Ok, kisa w te di l de pitit la? M te di l pou l bay manman l. Oh, ok, ok. Yeah, li di l wè pitit li pa, li menm li konnen li di pitit li pa pral byen viv, li di li menm li pitit li avan tou. M di l bay li, li di non, Koze lari a fè gwo diskisyon, m pa p manti, m te fè gwo diskisyon avè l. Because alepòk m te mete m nan bò fi an pou m eseye, ou konprann? Paske se manman. Ou se manman. Fè gwo, m p ap ba nou manti. Fè gwo diskisyon. Nou te fè gwo diskisyon, nou pa t fè l anfas, nou te fè l nan telefòn. Lè sa nou potko apre, nou potko ret ansanm nan kay. Nou t ansanm men nou potko ap viv ansanm. Nou potko ap viv ansanm. Yeah. Epi apre sa nou pale, nou pale, li fè m wè rezon, ou konprann. M fini pa konprann li. Nan, se manman, papa k fè pitit. Sa ka rive, li di, mwen menm m chwazi pa antre ladan l. Èske w konprann? Se manman, papa k fè pitit. Sa ka rive li menm li wè e li montre m tou. Si moun nan montre w, li montre w videyo, li ba w de fè ki pwouve w ke timoun nan pi byen nan men l. Vwala. Li montre m tou, li ban m mesaj, li ban m voice, li ban m videyo, li ban m tout bagay. So si moun nan montre m ke se nan men l timoun nan ka pi byen viv. So, I don't know, just like pa antre ladan ankò, men diskisyon sa se te pi gwo diskisyon nou te fè. Apre sa, ou lave men w nan dosye sa? Non, m lave men m. Because m eseye plizyè fwa. Men an gen rezon, se pa pitit li tou. Li pa pitit mwen. Li pa pitit li menm si li ka toujou renmen l antanke manman, paske depi w manman ou gen ti sans, you know, pwoteje tout timoun. Men si papa deside, pa gen gran choz ou ka fè. Yeah, se yon moun ki renmen pitit li anpil. Yon moun ki renmen pitit li, yon fi pa ka, li pa mete whatever moun nan an premye de pitit li, e pitit li k an premye. Li di w l ap mouri. Men sa k pi enpòtan se èske Sky ok emosyonèlman, Oh wi, li ok, fizikman, tout.